Isi Lyonel Le Rebeau, Departement Kommunikasyon, de Konte Miami Dede, mwen pral li pou nou deklarasyon de mè a kalwa si mènes fè nan dati 6 mè 2021, versyon kreol. Bonjour tout moun. Mwen vle di yon gomersi a Gouverneur de Santis e avek Garde Nationale Floride ki ap louvri nouvo proje pou kapap fè test pou gran moun ki aje ki nan mezon soin infirmiye yo. Nou konen ke gran moun ki aje yo yo gen pi gro risk pou yo kapab develope pi gro semptom nan COVID-19 la e nouvo sit test sa yo kapab ede nou pran swan gran moun sa yo yo e pou nou teste moun ki nan san, en, swan infirmye yo avèk personel ki a pran swan yo. Nou vle proteje moun ki pi vilnerabi yo yo e nou kontinye ap louvri plus sant pou moun fet test. Konten mi amine ded louvri... yon sant pou fè test pou moun kapap mache antre nan Nor-Miami pou nou kapap servi moun ki genyen plus nesetisite pou nou kapap fè sa. Nou tre enkyete paske moun ki nan minorite yo, yo pa pran avantaj, oportunite pou fè test yo. Nan dat 27 Avril, nou nou louvri yon sant pou moun mache al fè test nan Nor-Miami. Si an kolaborasyon avek l'Eglise Katolik La Sainte Famille Kishita nan Nor-Miami e ou bezwen pren randevou pou ale pren test sa yo. Rezidant Yo Karele nan 305-499-87-67 Lundi nou tel ouvri yon Sant Poumoun Fetestou nan la Kou Olmard Kishita nan 3200 Nord-Ouest 79e rue. Sit test sa si an kolaborasyon at Olmard avek diagnostic de plus en plus nous a fait initiative pour nous l'ouvrir plus test ça c'est une bonne nouvelle mais pendant que nous avons continué à tester nous devons attendre à bien plus mon qui positif mais ça ne veut pas dire non plus que lorsque monde testé positif libre à l'aboutissement en cabane de l'hôpital en effet ça que nous réaliser avec le sondage que nous t'ai fait Vreman moun ki te teste pozitif yo genyen trepe nan yo ki te genyen ti kras sintom e genyen la da yo ki pat genyen sintom du tou. Sa se rezultat, e, sa ke nou te fe kom etude avek Universite Miami te banou resamman. Jackson Health System genyen kek sant kote yo genyen servis dirijans ki disponible e moun kapab prezante nan tout sant sa yo Sans qu'on rendez-vous, marchez entre test et test est gratis. S'il vous plaît, prenez avantage pour nous test. Pratiquez distance sociale. Si nous sorti, marchez en pour nous couvrir le visage. Si nous parlons dans un magasin ou bien si nous parlons dans un parc, par exemple. Nous commençons à voir la lumière dans le bout de tunnel tunnel. Dans chaque étape que nous faisons, nous travaillons ensemble avec experts expert -medicale. Et comme ça, nous sommes capables de que tout ce que nous apprenons, c'est décision qui en faveur tout le monde. Nous faisons ça ensemble avec le département de santé de Floride, avec Jackson Health System, avec l'école de médecine qui est à l'université Miami, avec l'université internationale de Floride. Nous commençons à marcher vers un nouveau normal et nous commençons à l'avenir si nous sommes capables de l'ouvrir business. -là. Nous voulons assurer nous que les gens qui agissent et n'importe qui monde qui a risque capable senti de sentir que protéger suffisamment. C'est peut-être ça. Nouveau projet pour mettre les tests mobiles, c'est un bel bagage qui a ajouté dans tout effort que nous avons fait déjà. Nous. Et nous disons un gros merci à gouverneur de Santis.